La charité n'est point envieuse. Moun ki gen gwo kè. Moun depi l wè moun ap beni, kè l gen yon egrè sou li. E m ba w garanti ou p ap janm beni nan Bondye. Ou wè tande w ap tande moun jwi gras Bondye, men w p ap janm jwi gras Bondye nan lavi w. Gen kamarad ki konn konsa lekòl. Lè lòt la pase l fache. Li menm li pa travay pou l pase. Li gon jalouzi k monte kè l. E m ap di w, la jalousie, lanvi, se sous mal yo. Wè, Satan, Satan te nan yon bòn pozisyon nan le syèl. Satan se te le chef des chérubins. Satan te gon pouvwa, alò se pa t Satan, Lisifè te gon yon bèl pouvwa nan le syèl. Men li di plas Jezi a se la pou m ye. Byeneme anpil fwa, Bondye beni w, Bondye trete w tankou lò, men ou menm ou met tèt ou nan plas yon krizokal wi byeneme. Amèn. Anpil fwa, Bondye fè gwo eksplwa avè w. Bondye ba w bèl bagay pou ta kontante w. Men anvi fè w pa ka jwenn jwi plis gras nan men Bondye wi. M anvi pou m di w sa maten an. Libere kè w. Elle s'enfle point d'orgueil. Gen moun se toujou li menm. Gen moun li di, a mwen depi m pa la kwa la pa byen fonksyone non. Li di, a ou pa kwè anatema kon bagay pitit. A ou konnen alto a pa t la. La cha, moun sa, la charité ne s'enfle point d'orgueil. Gen moun ki di papa, wè nan legliz sa mwen menm mwen toujou pi fre, pa ou pa ou pa wè sa. Bondye beni w maten an. La charité, sa fè m santi ke gon bagay ki mache ansanm avèk la charité, se l'humili, l'humilité. Et nous savons tous que Dieu résiste aux orgueilleux. Zorgeye. Zorgeye. Et il fait grâce aux humbles. Paske Dye tèlman fè gras aux humbles, pandan lòt mesye yo, petèt yo te moute tèt yo sou David, yo te moute tout lestomak yo. Kisa Dye fè? Li al pran David papa, li mete l wa sou yo, sou yo tout. La charité ne s'enfle point d'orgueil. Et la charité, kisa l fè ankò? Elle ne fait rien de malhonnête. Bondye beni w. Amen. Rien de malhonnête, bien-aimé. Sa fè m santi la charité pa nan fè zewo tounen nèf. Amen. La charité pa nan vòl. La charité pa nan koripsyon. La charité pa nan rele fanmi lòt bò pou ap di pitit malad tandiske pitit byen ge. La charité honnête. Bondye beni w. La charité ne fait rien de malo. De malhonnête. Lontan, lè w te konn chache yon, lè w te bezwen yon moun onèt, se legliz pou w t ale. Men kounye a, lè w bezwen yon malfrendeng, se legliz ou oblije vini. Amen. Bondye beni w. Lontan, moun te konn fè, sè legliz, moun te konn fè pitit yo konfyans avè l. Men kounye a, gen moun ki legliz ki nan lougawou. Wi. Gen moun ki legliz ki nan pederas, ki nan salte. Li di, la charité ne fait rien de malo. De malhonnête. De malhonnête. M pral voye w ale paske m wè w kòmanse, m wè vwa w kòmanse ba, Bondye beni w. Amen. Elle ne fait rien de malhonnête. Elle ne cherche point son intérêt. Gen moun an verite toutotan li pa wè enterè l nan sa, l pa la non. Gen moun ki pa travay pou enterè lòt moun non. Gen moun menm yon bagay ou ba l separe la. Li fin se, e lè l fin plen anba bagay li tout bokit li plen. Epi li rele, tout moun vini, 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 gon bagay nou t ap separe la. Amen. La charité. Amen. Kisa l fè? Li pa travay nan pwòp enterè l. Gen anpil nan nou ki legliz ki di n ap swiv Kris, men se nan pwòp enterè pa nou n ap travay. Gen moun ou pa wè, chak fwa ou wè legliz vin gen bann bagay sa yo, se paske anpil lidè se nan enterè yo y ap travay, nan enterè pitit yo. Bondye beni w. Si nou youn, d'un commun. dakò. Menm jan kantik la di, d'une seule voix, d'un seul cœur. Nou te met tèt ansanm. Gen anpil pwoblèm ki t ap rezoud nan legliz wi. Amen. Sa fè w panse, daprè ou menm, sa fè w panse gen povrete anndan legliz toujou, gen moun k ap viv mal? Paske legliz antanke enstitisyon, antanke òganizasyon, yo pa òganize yo vre wi. M ba w garanti, gon bagay Bondye ap tann nan men nou. Jou nou met tèt nou ansanm, nou fratènize nou, ah, priyè nou ap efikas wi, adorasyon nou ap efikas wi. Men, nou tout ap travay pou enterè nou. Nou tout ap pou enterè madanm nou, pitit nou, enterè, si n pa wè 10 goud nou la, nou p ap travay. Ou pa wè gen moun, toutotan se pa li menm, si yo pa wè l, sa vle di si l pa wè enterè pa l la, li pa, menm si yon moun ba yon konsèy, depi, menm si l wè konsèy la bon, depi l pa wè enterè pa l la, li di li pa bon. Li pa fè anyen nan pwòp enterè l. Elle ne s'irrite point, li pa fè kòlè fasil. Elle ne soupçonne point le mal. Gen moun menm si l kretyen, nan tout bagay nèt li wè peche. Bondye beni w. E m ap di w sa, fò w pa konsa. Gen moun menm nan de moun li wè k ap pale, li wè peche ladan l. Amen. Bondye beni w. Amen. Wi, gen moun ki wè peche menm kote peche pa ye. Ne soupçonne point le mal. La charité ne périt jamais. Men sa m renmen nan tèks la. Les prophéties prendront fin. Wi, gon lè k ap rive, pwofesi yo ap disparèt. Ou konn poukisa l di les prophéties prendront fin? Se paske nan Matthieu chapitre 25, Matthieu chapitre 24, dans le jugement dernier, lè y ap rele w papa, yo p ap rele w chè entèl, monchè, konbyen kantik ou te fè an solo? Ou panse Letènèl pral nan sa avè w? Letènèl pral di, mwen te malad, èske yon fwa w te vizite m? M te grangou, èske yon fwa w te ban m manje nan vi w? W ap di, men Senyè, monchè m te legliz lontan, kote m te wè w, nou pa t janm wè w menm non. L ap di, ebyen chak fwa ou te fè sa pou yon pi piti, e pou mwen w te fè l wi. Bondye beni w. Moun mechan yo, moun, menm si lakay yo plen manje, men al plenyen avèk lòt moun. Gen moun menm si l gen tout bagay lakay li pou l manje, li wè yon frè ap plen grangou, olye l bay frè a manje, ou konn sa l di? Men se frè, depi semèn pase tou, m pa fè anyen lakay la non. Amen. E pou legliz wi. Si w kite moun k ap pran lasèn wi sèvitè. Les prophéties prendront fin. Les langues cesseront. La connaissance disparaîtra. Mais la charité ne périt jamais. Car nous connaissons en partie. Amen. Tout bagay sa yo nèt. Monitè, pastè, predikatè, dyak, sirentandan, yo di bagay sa yo ap pa, y ap pase. Men gen 3 bagay k ap rete. Maintenant, que ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance, la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. La charité. Sa m santi, ou gen dwa gen lafwa. Men ou gen dwa gen lafwa, tande sa m ap di a byen. Ou gen dwa gen lafwa, men depi ou pa yon moun ki charitab, an verite ou ka al nan lanfè a lafwa, wi sèvitè. Bondye beni w wi. C'est vrai que la parole de Dieu dit c'est par la foi que vous êtes sauvés. C'est par la grâce que vous êtes sauvés.